Kèt, men. A pa l pa janm vini, men. A m pa janm wè l. Ah, ok, m wè l. Pa gen pwoblèm. Bonswa, men mwen wi, m tande w t ap rele. Bonswa. Ah, ou konnen. Te rele w, m gon bagay pou m di w. Kisa l ye la? Ou konnen avè nou t ap pale. M pa t santi m te alèz. Sa k fè sa? Paske m gon santiman pou ou. Ou gon santiman pou mwen? Wi. M ta vle w nan vi m. M ta vle yon gras pou te fè mwen. Ou gen nan vi w? Wi. Sensèman. Li pa posib? E wè, bon, wè si w te anndan kè m la. E fanm ou ta wè ki an kè m ap bat pou sòti la. E vre? Wi. Li pa posib. Oh, sa pa Mika? Tann dat m mande l renmen, m pral gate sa. Wè cheri, m prè pou m met ajenou nan pye w, wè. M ap met ajenou nan pye w. Renmen avè m, silvouplè. Oh, ou serye? Ey, sa vle di ou kite m lakay la avèk 3 timoun, sa w ap fè la? Epi kounye a w vin met ajenou devan fanm? 3 timoun yo kite m lakay la ansanm avè yo a. Kote w konnen m? Ou konnen m? Ou konnen depi avan yè, depi lè m fin wè w nan zòn nan, m gen yon presantiman pou ou. E vre? Wi. E poutan, m pa sou sa non mwen. Ou pa sou sa? Kòman ou pa sou sa? Ou wè chak fwa w di sa, ou brize kè m. M pa sou sa. Oh, kòman ou pa sou sa? Ou pa konn lè yon moun renmen w? Ou renmen m, men m pa gen dwa pa sou sa. Kòman ou pa sou sa? Oh, m renmen w anpil wi. Ou pa rekonèt mwen, wap di bagay konsa. Oh, ou gentan pa rekonèt mwen, e timoun yo kite lakay la ansanm avè m nan. Mwen, gade yon koze. A pa moun pa mal pou antrave. An? Ou te gen madanm a 3 pitit, epi tou ou te vin met ajenou nan pye m la? Mwen, m pa konnen non mwen. Ou pa konnen m? Non. Rete jenòm, ou genlè fou. Kote m gen sèso pou m koke papa pitit? Gad dezyen mwen, mesye. Ann ale, ann ale, ann ale. Lage m. Ann ale! An w ale, m nan bouda w pi rèd. Oh, gade tifi a gate feeling mwen mesye.